se yon bif ou mande m, m pa konnen. Kòm m wè sou entènèt lan w ap pale avè m, m ap pale avè w sou entènèt lan tou. So m pa konnen non si se yon bif ou mande m, jan m di l lan. Cheri m tande w ap pale de manje, w ap pale de fanmi w ap rele w, this, that. Ban m di w ti bagay, ou te satisfè, ou te santi w byen. Lè w te, ok, m dakò ou te di w ap fè yon prank sou mwen. Ou kite bagay lan pase, w pa janm fè prank ou. Sa k te di m ou pa t serye lè w te vin fè makak ou a nan chanm mwen an. Kounye a mwen menm ki dakò, ou pran videyo sa w lage l sou entènèt la. Lè w lage videyo sa, kisa moun pral di? Widiana bouzen, Widiana fasil, Widiana sesi. Ou te kontan lè kòmantè sa yo t ap lage a. Men kounye a, si m renmèt ou sa w fè m nan, m fè w sa m santi k ap satisfè m. Si m renmèt ou sa w fè m nan, ou twouve m pa bon, ou jije m mal. Kounye a ou kanpe, w ap fè m pwomès sou entènèt, fè sèkèy met la. Enben cheri, ou wè, bon, ou wè videyo la, m pral anrejistre l menm. M ap voye l bay fanmi m pou m di yo konsa, men sa nou te planifye ansanm. Men sa nou te planifye ansanm, bagay fin fèt, kounye a la menm nan, ou di ou pral manje m. M ap voye videyo a bay granmoun mwen. M ap voye videyo a bay granmoun mwen, m ap voye videyo a bay tout fanmi m pou yo tann sa w pral fè m nan. Ban m di w ti bagay Kalezo. Lagonav avèk Jeremi, sa k gen plis dyab? Nou pa sot Jeremi, nou pa vin bay piyay nou menm. W ap di, o, m konn sa w peze. Wi, m konnen w s on ti bòkò. M konnen w s on ti bòkò, m konnen w s on, kòman m te ka di bagay la? On ti bòkò, on moun k ap pran pòz. Mete mouchwa sou ou, fè makak pou moun ka pè w. Widiana pa ka pè w cheri. M soti nan gran lakou. Ou konnen deja m soti Jeremi. M se timoun Jeremi. M soti nan gran lakou. Widiana pa ka pè ti presyon sa w ap vin bay lan la. Ou pa konn tande yon pwovèb ki di bat chyen an tann mèt li? E kou pou kou Bondye se ri l ri sa. Ou fè m yon bagay, li rive sou mwen mal, tout moun ap pale de mwen, tout moun ap joure m, tout moun ap di Widiana fasil, Widiana bouzen. Enben wi, m pa gen pwoblèm. Epi mwen menm tou cheri, fò ka gen kè. Si m lave bagay la m ba w bwè dlo a, fò ka gen kè. Ou menm m pa bezwen konnen si se Ayiti ou prale, jan m tande Niki di m ou pral Ayiti, ou gen vant fè mal, ou pral dis, ou pral dat, ou pral, m pa konnen kiyès ki pral fè remèd pou ou, sa pa gade m. Sa pa gade m. Men cheri ou pa ka ap vin chèche bif. Si w ap vin chèche bif, e ou k ap wè l. Kote k gen plis dyab? Jeremi avèk Lagonav, kote k gen plis dyab? Epi mwen menm m pa bezwen ale non cheri. M gen bwa dèyè bannann mwen. E se pa sèl pou ou non, pou tout moun ki panse yo ka fè Widiana yon bagay ki mal. M gen manman, m gen papa, m gen gran papa, m gen grann, m gen tonton. Tout atè a. Kote k gen dyab la se yo k konnen tande kalezo. Met gran bif, n ap bif. Ok met granmoun sou ou. Ou fin aranje w, ou fin aranje w, ou fè makak ou. Kounya la menm nan, m fè sa m santi k ap fè m plezi pou m remèt ou l, ou santi w fache. Kòman sa w fache? Kòman sa w fache? Epi ou oze pou vin di konsa o, fè sèkèy met la. Fè sèkèy met la de wat kalezo. Sa w te fè m nan, ou te santi w byen fè m li. Ou te santi w kontan. Lè m te di w non pa lage videyo a. Poukisa w te lage l? Tout moun t ap di w non pa lage videyo a. Poukisa w pa t tande? Kot zòrèy ou te ye? Kot tande w te ye? Kot tande w te ye? Pou te ka vin chavire entènèt la sou nou. Enben a nou de cheri. M konnen e djab ou ye, enben cheri, fè djab ou a byen tande. Fè djab ou a byen. M swete w gen djab tou pou w pa ka pran nan. M swete sa. M swete sa baz. M swete sa. Paske, bon, ou ka panse bagay la se yon bagay k ap fini konsa de tou. Sa w fè an, li rive sou nèg mwen mal, nèg la ou pa konn kisa l ap prepare pou ou si l vini. Epi ou menm w ap vin aranje kò w, w ap vin aranje w, w ap vin di konsa o, prepare, prepare, prepare sèkèy, prepare sèkèy de what kalezo. Met granmoun sou ou tande. Ban m wè, lè w asasen ou pa ka pè san. Lè w asasen ou pa ka pè san. Ou te antre nan game nan ou antre nèt. Ou antre nèt. Ou asasen, ou asasen epi ou pè san.